M kontan gen ou paske ou se premye sitwayen pou nou ta pale, pou nou konnen plis enfòmasyon konsènan vil la e konsènan òganizasyon kanaval la ki anonse, menm si ke nou konnen Leta santral pa pale de kanaval nasyonal, men Leta santral pale de komin yo ki genyen fe vè pou ke yo òganize kanaval nan komin respektiv yo. Bò kote pa w, kòman sa ye? Kòman preparatif yo ye? Paske nou konnen kanaval Pòtoprens se yon gwo lo li ye nan kesyon òganizasyon kanaval, sur le plan administratif, sur le plan économique, kòman preparatif yo ap fèt anndan meri a, majistra? Ok, bon, jodi a, sur le plan administratif ke nou menm nou chita la, n ap rankontre avèk tout patenè nou yo, aktè k konn reyalize kanaval la ansanm avè yo, nou kòmanse angaje diskisyon yo ansanm avè yo pou yo gade kiyès moun k ap vini, kiyès ki p ap vini tou, pou nou kapab monte yon komite san ke nou pa fòse yon moun antre nan komite a e san ke yon moun tou pa vini nan bagay la pa lafòs. Nou vle ke se yon moun ki deside l pou l patisipe nan pwosè egzekitif la ansanm avè nou. Paske lè bagay la pa fasil konsa, ou p ap jwenn anpil moun. W ap wè tout moun ap redi kò yo, chak moun ap fè kalkil pa yo, paske moun nan di w, lè l deside patisipe nan yon komite kanaval, gen anpil moun sou rezo sosyo ki lapide yo, ki di yo kòmsi èske yo pa wè pwoblèm peyi a. Gen de moun ki di yo pa prè pou yo reponn kesyon sa, yo menm tou ki fè yo pa ka vini nan planifikasyon pou yo fè kanaval la. Nou gen dè zanmi tou ki jije enpòtan lè bagay la pi difisil la, yo menm se moman opòten yo menm pou yo pote patisipasyon pa yo. Se avèk moun sa yo n ap diskite pou le moman pou nou kapab fin gade kòman nou ka fè mizanplas yo e pou disi jedi pou nou gen yon komite ki pral kapab òganize pre kanavalès la pou nou kapab rive nan sezon kanaval la. Bon, si m byen konprann, sè ke se de preparatif k ap fèt, men an nou gade byen, èske nou chita pandan n ap fè preparatif sa, nou gentan egzamine on bidjè? M panse ke fòk gon bidjè ki kòmanse ap kwit pou nou di ke men a kisa nou ta swete, jan nou wè la nan zye nou, pou nou ta òganize l nan sitiyasyon ke nou konnen depi ane pase ki trè prekè nan kapital ayisyèn nan. Si n ap pale de bidjè, a kisa nou kòmanse ap panse la, majistra? Ok, Makonèl, ou konnen anpil fwa lè yon moun tande bidjè, moun nan panse se kòb. Jodi a, ou ka di yon moun, monchè, m bezwen yon bidjè de 50 milyon goud pou m fè kanaval, demen maten ou tande nan tout lari a se yon sèl tole. Oh! Mezanmi, 50 milyon goud yo mande pou yo fè kanaval. M gen dwa prevwa yon kanaval ke si m ap fè kanaval la, kanaval m t ap bezwen an, se 50, se 60, se 80 milyon, se 100 milyon goud m ka fè l. Pandansetan ke m pa ka jwenn kòb sa, se 10 milyon m jwenn, se avèk 10 milyon m pral fè kanaval la. Nou fè yon previzyon, nou di pou nou fè yon kanaval kòrèk e nòmal, kote ke ki gen stang, ki gen cha, ki gen tout bagay yo, ke nou menm nou konnen k ap parèt trè difisil. Men lè w ap fè, lè w ap fè pwojè kanaval la, ou pa ka fè yon pwojè restren. Fòk ou yon pwojè kote ke nenpòt moun ka vin ladan, li kapab diskite ansanm avè w, di monchè nou pa ka al la, nou ka al la. Trè byen. Nou fè yon gwo, gwo, gwo pwopozisyon. E apati de pwopozisyon sa a, nou pral gen pou nou chita avèk patenè nou pou nou kapab defini bidjè a. Men nou genyen yon gwo asyèt devan nou ke tout moun kapab vini pou yo di monchè men kote nou ka ale, men kote nou pa ka ale. Se lè n fin diskite avèk moun yo n ap gen yon montan arete. Nan ki fouchèt nou menm ou wè l avan ke ou al sou moun yo? Nan ki fouchèt nou ye la? Monchè, nou nan yon fouchèt ki ozanviwon de 50 milyon de goud. Ok, 50 milyon de goud. Men ki p ap rive, ki p ap fasil. Paske nou fè evalyasyon yo tou, nou gade si chak moun, ann pran egzanp, gen de moun ki konn abitye patisipe avè nou nan kanaval la, bagay la vin pi di pou yo ane sa a, nou pa ka gen yon gwo atant de yo. Ann pran egzanp, yon moun ki te konn di nan kanaval li konn bay 2 a 3 milyon de goud. Epi moun sa a di w monchè ane sa a, se 500, se 500 mil goud li ka bay. Tout sa w ka di l. Men lè sa a, fò w wè se bidjè w k ap kòmanse bese. Men pou bidjè w bese tou, fò w bese bidjè kanaval la. Ou konprann? Se sa k fè nou menm, nou di nou pral diskite avèk moun yo pou nou pa mete tèt nou nan yon efori ke nou p ap ka reyalize sa n ta anvi reyalize a. Lè n fin chita avèk patenè yo, n ap kapab wè ki kote nou ka ale. Trè byen. Kote ekonomik, men ann nou gade kote kiltirèl, mizikalman palan, e ou ankò tout sa ki antre avèk sa k pral fè kòm engredyan pou kanaval la, gwoup ki konn abitye patisipe, e kòman ou kòmanse rasanble yo la, kiyès ou kòmanse rele, kiyès ou kòmanse kontakte, èske tout moun ki te la yo ap toujou la, kòman sa ye an tèm de dapwòch pou ke mete aktè sa yo vini e patisipe ane sa? Jiska mentnan nou kapab di nou pale avèk de aktè ki pi pwòch nou yo. E aktè ki pi pwòch nou yo, nou kòmanse diskite ansanm avè yo. Bon, yo chak tou, yo menm yo genyen pou y al diskite avèk staf yo, paske se yon kanaval nan yon kontèks espesyal. Nèg la kapab se yon dirijan djaz la, men l pa ka annik rete pou l di monchè wi n ap sòti pou tèl montan. Fò l al diskite avèk atis yo pou l ka montre nèg yo, monchè, jodi a men kisa yo ofri e men kisa yo mande nou kòm patisipasyon. Paske jodi a nou di moun yo, fèt sa a pou nou kenbe l, fòk yo menm yo patisipe ladan jiskaske nou kapab retounen a la nòmal. Paske yè, nou te kapab di peyi a te sou ray li, pa egzanp, peyi a t ap fonksyone kòmsadwa. Yon djaz, nou te konn ap ba yon djaz pou l sòti 30 a 40 mil dola ameriken. Men jodi a, èske m ka oze m le liks pou m ka di yon djaz, monchè m ap ba w 20 a 30 mil dola ameriken? M pa ka oze m pou m di sa. Men djaz sa a, ki te konn touche kòb sa a avan, e ane sa a bagay yo vin pi chè, sa vle di djaz la ta sipoze touche plis kòb. Men kòm nou vin pa t gen mwayen sa a pou nou peye yon djaz, nou oblije rete a djaz la pou djaz la gade li menm kisa l ka bay kòm patisipasyon. Se sa ki pral pèmèt nou kapab di w ki gwoup k ap patisipe, ki gwoup ki p ap patisipe. Men èske nou gentan fè yon lis de moun nou rive sou yo, gwoup pou nou rive sou yo? Èske nou gentan fè sa? Se premye bagay nou fè, nou fè yon lis de moun, ann pran egzanp, ni nan kesyon sponsor, nou di monchè men kiyès moun n ap kontakte, ni nan kesyon djaz yo, nou di men kiyès moun n ap kontakte. Nou gen toulède lis yo, kounye a, se apwoche yo pou n gade kòman ke n ap jwenn yon antant avè yo. Poko gen yon gwoup ki di nou yon repons pozitif, poko gen sa? Bon, si m t ap di gen yon gwoup ki di nou nenpòt jan sa ye l ap patisipe ansanm avè nou, bon, deja, li se, li gen yon atis ki nan komite ansanm avè nou, ki se Atwòs. Se Rockfam. Atwòs konnen li menm nenpòt jan sa ye, l ap gade kòman l ka konvenk nèg Rockfam yo pou li patisipe ansanm avè nou. Gen de nèg nou ka pran responsablite pou nou angaje yo san nou poko pale avè yo tou. Ann pran egzanp, yon moun tankou Ekip, ann pran egzanp Ti Djakout. Se de moun ki, se de moun kanaval ke moun yo ye, men se pa mwen ki pral esplike yo. Yo wè kòman sitiyasyon ye. Gen de nèg tou ki p ap patisipe. Se pa pou lajan yo p ap patisipe tou non. Yo pè kritik. Ou pa konnen Ayiti. Ya, ya, ya. Monchè, m pa pral bay moun lenche m, monchè, m p ap patisipe. Paske l ap bat pou l kenbe, l ap bat pou l kenbe yon imaj. Paske ou konnen tout nèg ta renmen sosyete a wè yo byen. Egzakteman. E sitou avèk rezo sosyo yo, y ap lapide yo, yo pè sa. Trè byen sa. Men se pa paske nèg yo pa vle patisipe nan kanaval. Dezyèmman, pwoblèm ensekirite a, lè nèg la fas sitiyasyon a, nèg yo fè tout kalkil yo. Men ou menm tou, kòm moun ki di w ap òganize festivite a, fò w teni kont de reyalite sa yo tou. Ou pa ka outrepase yo pou w ap di nèg yo, a non monchè, fò w teni kont de sa. Si jodi a la, moun k ap tande w yo la ta renmen vin nan kanaval nan kapital la, kòman w ka konvenk yo vini? Ak kisa w ap pwopoze yo, kisa w ap mete sou tab la la pou konvenk moun kite lakay yo vin danse sou Channmas la? Monchè, mwen menm, m panse se pa yon pawòl pou m di moun yo pou m konvenk yo, se de aksyon pou n kòmanse poze pou nou ka pèmèt moun yo gen garanti pou yo vini nan kanaval la. Paske, ann di ane pase, te gen anpil enkyetid pou kanaval la. Men, te gen anpil diskisyon tou, te gen anpil dyalòg ki te fèt e ou pral wè menm nèg ame yo te teni kont de reyalite a. Yo te bay yon gwo trèv, kanaval la te fèt, e mwen menm, objektif kanaval ane pase a, se vre ke m pa rive atenn objektif mwen, se te ouvè yon pòt de dyalòg entè-ayisyen pou nou te kapab gade kòman nou te kapab chita sou yon tab pou nou rezoud pwoblèm sa yo nou gen la a. Ki garanti, m pa gen okenn garanti reyèl m ka ba yon moun. Paske fòk nou sòti nan demagoji a tou, pou nou sispann ap di yon moun nou ba l garanti, epi demen maten se demen m ap mete nan tèt. Men mwen menm m konnen devwa pa m, se travay pou m gade kòman nou ka amelyore kesyon an pou moun nan li menm, au fil des temps, pou l ap gade kòman jou kanaval yo ap pase nan jou pou l kapab vini nan 3 jou gra a. Men majistra, fòk nou di sa trè byen, se ke gen anpil moun, se pa pwoblèm yo gen avèk kanaval la nan moman an. Yo gen pwoblèm paske pa gen konfyans sou deplasman yo, pa gen konfyans si ke yo soti, y ap kapab antre. Si ke yo soti al danse Channmas, èske y ap ka moute Petyonvil, èske y ap pral Dèlma, èske y ap retounen Kafou, èske y ap ka travèse Matisan? Jodi a la pran yon dispozisyon pou fè kanaval, sa vle di ke ou mete an kont tout paramèt sa yo. Sa vle di ke ou jere paramèt sa yo. Kisa ke ou travay deja sou le plan sécuritaire avèk lapolis pou ta mete an konfyans ke kanaval Pòtoprens lan se yon kanaval kote ke si w vin ladan, de Channmas jiska Petyonvil, de Channmas jiska Kafou, moun sa a ka retounen. Bon, m ap reponn ou avèk anpil senserite nan kesyon sa a. Mwen menm, m ap pran sa kòm responsablite pa m pou mwen menm pou m travay avèk polisye ki nan jiridiksyon Pòtoprens yo. Men, èske m pral kapab di yon moun mwen ba l yon garanti pou l travèse kite Kafou, paske mwen menm m ap mennen l retounen Kafou? Monchè, m p ap ba moun nan garanti sa a. E se youn nan rezon ki fè yo fè yon bagay delibere, yo fè kanaval nan tout komin yo. Si yon moun nan komin Kafou, li gen dwa pou l rete Kafou pou l danse kanaval li. Men moun nan konnen tou si l vle vin danse kanaval la Pòtoprens, l ap oblije rete dòmi Pòtoprens tou pou l pa travèse Kafou. M pa pral ba yon moun garanti pou m di l lè kanaval la. fini travay yo ale al Kafou. Men si moun nan santi sitiyasyon an pa bon pou li tou li menm, ka gen yon aktivite Kafou, li rete patisipe Kafou. Men kesyon lapolis la n ap pale a, gras a Dye, Bondye ban nou yon komisè polis Pòtoprens, monchè mwen menm mwen pran sa sou responsablite pa m pou m di se yon nèg ki ase konsyan de sitiyasyon yo. E se yon nèg tou ki prè pou l pote kole pou nou kapab reyisi kanaval ki genyen ane sa nan Pòtoprens lan. Ah bon, se bòn nouvèl kanmenm, se bòn nouvèl. Mèsi anpil majistra, si ke gen yon mesaj avan menm legzèsis pre-kanavalèsk dimanch, kisa l t ap ye? Bon, monchè, m ap mande moun yo pou yo konsyan de sitiyasyon peyi a, pou yo wè moman nou rive la, fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou gade kòman nou kapab retire peyi a nan enpas li ye a. Chire pit la p ap mennen nou okenn kote. Lè nou jwenn espas sa yo pou nou defoule nou, fòk nou antre ladan yo pou nou defoule nou. E se la k pral pèmèt nou youn rankontre avèk lòt pou nou kòmanse dyalòg la nan pakou kanaval la pandan nou youn rankontre avèk lòt. Mèsi anpil majistra. Se mwen k pou.